Matthieu chapitre 21, verset 9. Tandis que je vais lire pour vous. Ceux qui précédaient et ceux qui suivaient Jésus criaient : Hosanna au fils de David. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna dans les lieux très hauts. Alléluia. Vous pouvez vous asseoir, mes bien-aimés. Le titre du message de ce jour est L'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem. Cependant, e sijè sa ap trete dans le monde entier, ak tout tan Legliz inivèsèl de Dye. Se pa la sèlman n ap tande l, w ap wè maten, midi, swa nan semèn nan, w ap tande l'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem. Mwen remèsye Bondye Toupwisan, Bondye vivan an, Bondye etènèl la. Dèfwa, m konn bezwen yon bagay cho nan men Senyè a, m di, m konnen w vivan, m konnen w reyèl, m konnen w kapab. Si m poko jwenn li, m ap tann ou. Paske m konnen w kapab. E lè m di w sa, lè w genyen yon relasyon amikal a Bondye w la, w ap santi l avè w. Nan premye syèk la, nan è pa nou an, sa vle di 2000 an e 2022, 22 ane pase nan de, sou 2000 an, ou nan 2022, nan è pa nou an, Jezi te fè yon antre triyonfal a Jerizalèm. E evènman sa a tire de kat evanjil. Ceci est Matthieu 21, chapitre 1 à 11, Marc, chapitre 1 à 11, Luc 19, 28 à 44, et Jean, chapitre 12, de 12 à 19e. E li fè paralèl la avèk ansyen, avèk Old Testament. Daprè Jan 12 vèsè 1 e vèsè 12, l'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem te lye, li te pran lye, li te fèt 6 jou avan la crucifixion. Jan 12 vèsè 1 ap ba ou l, Jan 12 vèsè 12 ap ba ou l. E daprè Mak 11, li premye vèsè a jiska onzyèm vèsè a, Jezi pa t vini, li potko janm t ale a Jerizalèm depi lè li te kòmanse ministè li, fè fè twazan plen ap preche levanjil, geri malad, chase demon, leve mò. Tout moun te abitye nan kontre yo, nan vilaj yo. Men, gen anpil moun ki te gen yon enterè ke yo konnen l ap vini a Jerizalèm. Paske Jerizalèm, se pa yon kote k beni sèlman, se yon kote ki kontwovèse. Se yon kote ke dyab la chita la. M ap di w bagay, kote w wè, kote w ap louwe la, li la. Pa janm konprann ke lè w di m chase w, e sa fè Labib pa vle w chase l al mete l nan Labib. Ou pa chase demon al mete l nan Labib, se kòmsi w pa fè anyen. Paske se Bondye ki pral fè sa. Li gon rezon pou sa. Pou fè l wè ke san Kris ki te koule a la kwa, li gentan, ou gentan genyen batay la. Rezireksyon an pèmèt ke w sove. Ti ranmay l ap fè a, se pou l ale avèk li lè Jezi tounen avèk an glwa. Se pou nou konprann sa. E se m kontan, sèvitè a anfaze li nou konsa ke Satan konnen Bib la pa fo wi. Bon l te la tou, kounye a l regrèt e mwen pran plas la. E sa fè fòs mòt. Rete nan Jezi w la. Jezi fè yon antre triyonfal, men l konnen bagay yo pa t ap bon pou li. Amèn. Sa te rive pou pawòl ki te pwononse pa le pwofèt Zakari te rive nan kominote a. Li di w, Dites à la communauté de Sion, voici ton roi qui vient à toi. Tande byen sa k pral bèl. Humble, menm wa. Men tou sa k fè antre triyonfal de Jezi a Jerizalèm. Imilite. Kenbe l byen. Pa gen yon pastè. Pa gen yon etidyan teyoloji, pa gen yon pwofesè teyoloji, yon doktè an teyoloji, depi l ap pale w sa, akoz de èmenetik, l ap di w non. Pi gwo bagay nan antre triyonfal de Jezi a Jerizalèm, se imilite a nou pral gade. Se sou yon ti bourik. Men poukisa l fè sa? Matye rakonte nou ke Jezi, li vini etanke wa. Ke jan w te regade li. Ke a ipokrizi w te fè anvè l. Li konnen se misyon l li vin ranpli. Men li te vini, li te vini Jerizalèm etanke wa. E disip yo, lè yo te apwoche a Jerizalèm, yo te rive nan Betfaje e nan montay dèzolivye. Epi, m tonbe renmen non sa yo. M gen enpresyon si m te gen yon vil, kòmsi ki te pou mwen, sa m t ap bay tout ri yo. Tèlman m renmen, m kouche kote m di, O Senyè Jezi, ala bèl bagay! Tout sa w genyen nan Bib la, li bèl. Tout mo Jezi mete nan Bib la bèl. Si w kòmanse, gade, lè w grangou levanjil, lè w swaf levanjil, m konnen se Ayisyen nou ye, kilti nou fò nan afè manje. Lè w grangou, ou jwenn yon bon manje w ap manje, gade, ou pa wè moun, w ap satisfè. E menm jan a levanjil la. Lè w rete anba Senyè la, w ap chèche pawòl Bondye, ou wè bagay sa yo, fò w renmen yo. M renmen tout mo Matye bay la. Li di w konsa ke Jezi, pandan l rive, epi l pa pran tan, paske l pa gen tan pou l pèdi, li voye de disip yo al detache yon ti bourik. E disip yo, yo te koute sa Jezi te di. Y ale e l di yo konsa ke si yon moun pèmèt mande nou, pou kiyès, poukisa n ap detache bourik la ki pa pou nou an, e yo pa konnen poukisa bourik la te la eksprèseman. Li di nou pa pè, di li Seyè a vle l, paske tout bagay se pou li. Depi Jezi di w Seyè a vle li, li vle pitit ou tankou Samyèl, se ba li l e w ap beni. Se konsa Bondye pale l wi. Gen de pitit ou genyen l pap pou ou ankò, e pou Jezi l pral ye. E sa fè lè m wè w lage l nan men Jezi, m di fò w konprann sa w fè a. Paske si w t ap tann yon doktè, epi sèvitè a vin yon pastè k ap mache, k ap fè misyon tout kote, ou di kote kòb la, l pa vin nan kay la. Gade yon pitit m fè m konnen k ta pral, ou konprann, fè tankou se yon basketè, ou konprann, ki gen dè milyon, ki yon premyè dam, se ou menm, m ba w lajan, m ba w kay. Li gen dwa pa konsa, men li pi bon lè w wè pitit ou beni, tankou Samyèl. E anpil moun, oh wi, anpil ipokrit, anpil e tèt chaje moun k ap fè e sa ki pa sa. Oh, yo tout te nan foul la, y ap tann Jezi k ap vini, paske yo te gen yon enterè tou politik. Yo konnen si w wa, pral gen tout moun ki te di yo te wa, tout moun ki te di yo te gouvènè, tout moun ki te di yo te Seza, tout moun pral bani. Se sa fè yo pouse sa. Ou gen pou wè pi moun ou wè k pap vle wè w la, moun ou wè k pral krisifye w la, se li k pi devan, pi chofe. Li k pi chofe. Gen anpil ki presede Jezi, sa vle di ki gentan kouri al tann Jezi a Jerizalèm. Gen anpil ki dèyè l, ki te anreta. Fò yo te fè avè avan yo vini. Yo tout pral mele ansanm e ou pral wè kiyès ki avè w vrèman. Amen. Pastè Abraham, mwen di w sa. Amen. Gon prediksyon. Pa gade sou pèsonn. Gade sou Jezi. Amen. Si se 18 la pou gen, w ap gen 18 la. Si se 2000 la pou gen, w ap gen 2000 la. Pa fè konpwomi. Amen. Amen. Paske m konnen sa m ap di a. La pierre qu'on rejeté est devenue la principale de l'angle. Amen. M konnen m anfas sa tou. Men m di Jezi, pa kite m pran nan konpwomi. Se pou m rete enb anba w. Sa k ta di jounen jodi a, m ta pral lekòl teyolojik. M te pase tout tan m pase nan lekòl lwa, pase nan lòt bagay, youn pa bon. Epi se kounye a Seyè a di, non, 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 m bezwen w fè travay mwen, m bezwen w edike pèp mwen. Amen. M di wi Seyè. Kounye a nou vin pa gen tan ditou ankò. M gen enpresyon gen moun ki pa janm tande m depi dezan. Paske yo pa menm Patrick la ankò nan sèvis Bondye. Ozana au fils de Dieu, au fils de David. Y ap kriye. Ni sa k pou li, ni sa k pa pou li. Ni sa k pral krisifye l, ni sa k pral kriye. Béni soit celui qui vient au nom du Seigneur. Hosanna dans les lieux très hauts. Le fils de l'homme, qui veut dire fils d'Adam. Lè w wè Jezi te prezante tèt li kòm fils de l'homme, sa vle di fils d'Adam. Le berger, sa vle di le pasteur. La lumière du monde, le chemin, la vérité et la vie. Jésus de Nazareth, le Messie, sa vle di Kris. Depi w tande yo di Mesi, fò n konnen Labib wi. Depi w tande yo di Mesi, konnen se Kris. Amen. E m mete l ankò, Kris krisifye. Le Fils de Dieu, le Tout-Puissant, Emmanuel, sa vle di Dieu est avec nous. Lion de Juda, descendant d'Abraham. E men bagay anpil relijyon pral gen pwoblèm avè w. L'éternel est Dieu, Jésus est Dieu. Ah, le mystère de Dieu. E m kanpe sou sa paske Labib di mwen, m pa tande relijyon mwen menm. Alelouya. Amen. Mwen la pou m preche levanjil la a moun k ap ki relijye. Si w vle antre pou sèvi Bondye, fò w konn Labib la byen. Anpil moun ap vini ap di w bagay, men Jezi se Seyè. Amen. O non de Jezi, paske Labib di m. Se sa m kwè, ou p ap ka retire m ladan l. E se sa k fè m kanpe jounen jodi a, m ap preche levanjil gras a Jezi, se Dye. Amen. Notre Seigneur et Sauveur personnel ou. E sa fè w bezwen pran dè desizyon, se pa moun k ap pran pou ou. Y ap ede w priye, se vre. Men gen de priyè se ou pou lage kò w nan jèn. Amen. Pa gen, men, gade, m ka di nou sa. Depi lè m anbrase Senyè a, menm lè m prè de 40 an m ap preche levanjil tout kote. M poko janm te konn levanjil. Men lè w aksepte menm jan ak Samuel. Lè w aksepte menm jan ak Samuel. Epi mwen ak madanm mwen nou pale. Anpil bagay nou ta dwe fè. Nou pa t ap la. Financially. Mwen di non, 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 non. M konn pou sa m te fè w. L'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem. M pral di nou yon bagay de triyonfal. Lè w tande w pale de triyonfal, se pa tout bagay. Ou mèt te gen yon lagè, gen kote ou pa ka antre triyonfalman lakay ou bak. Men Jezi, se sèl li menm. Lè w di l'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem, tande. Triyonfal, lè w di antre triyonfal, sa vle di ou akonpaye donè. Ou gen onè lakay ou. Se pa nenpòt jeneral. Se jeneral ki te fè plan batay la, li reyisi batay la, li gen batay la, e l ap gen lagè a. Amen. Se yon mak de jwa li ye, antre triyonfal. Yon mak de fyète. Byen ke l kite tout bagay li, men ou konn sa l renmen avèk papa l, l obeyi a papa a. Amen. Obeyi a Bondye non, sèvitè. Obeyi a Bondye non, sèvant Bondye. Lage tout ba li. Talè a m te alekstaz. M bliye si m te gen pye m ki malad. Pastè a di yon bagay li di w debloke! Gen de bagay ki bloke nou frè e sè, nou pa konnen. Se mande Bondye pou debloke e pa al eseye ede l debloke. Nou gen pwoblèm sa, nou fin di Bondye debloke epi nou pral eseye debloke. Men si w te kapab, ou ta fè l, ou pa ta bezwen mande li. Fè l konfyans, antyè konfyans. Paske lè l antre a Jerizalèm, l antre pou l te sove lavi w. Fò l te fè sa Zakari 9, vèsè 9 di l fè. Pou te akonpli misyon an. Je, gade, Jerizalèm senbolize ke lè Jezi antre, se Prens de pè. Li pa t antre pou l te tankou yon bagay belistik. Lè yo di w belist, sa vle di, kòmsi m ap fòse lagè, e m ap fè moun wè, paske mwen m ka fè tout bagay. Non. Li te antre, mèsi anpil, Son, li te antre etanke prens de prèt. E li te gen tout pouvwa l pou te kraze, efase tout moun. E pa nenpòt moun ki wè yon ti piti, ou vini w ap lage bonm, touye timoun, epi ou pa gen okenn pouvwa. Epi w ap mande yon lòt mechan ede w, e pa sa. Gade pou wè ki jan moun nan kawòd. Touye moun, epi l bezwen plis bagay ankò pou l touye moun. M te konnen w te gen anpil pwisans. Poutan se kounye a m ap devwale. Se konsa Satan ye. Mansonj. Ap dekouvri w pa t anyen wi. Mansonj. Ap kreye divizyon. Pa vle moun pale. Gen de kote w rive, ou pa bezwen pè non, paske si pou w ale, w ale nan Bondye. Fò w bay verite a. Lemonn ap wè sa k ap pase. Kounye a w a konnen Jezi sèl ki gen pwisans. Kounye a m a konnen Jezi sèl lè l di yon bagay se verite. Tout sa lòm nan ap di w e paske l te pè. Li pè pou yo pa trennen l. Men pran pòz ou kapab poutan. Lè Jezi pran ti piti a kenbe la. Sa k pase? Tout moun te konnen pa t gen, pa t ap gen tèl peyi, tèl peyi, tèl peyi. Men kisa Bondye montre nou? Nou menm Ayisyen, nou gen pou n bon. Kontinye priye pou Ayiti. Dèfwa nou dekouraje. Kiyès? Ayiti pa gen anyen, se nou ki gen pwoblèm. Amen. Lè w gen Jezi nan lavi w, ou di, Seyè ede m non, m pa kapab non. Gen de bagay ou ka fè, wi, ou pa vle fè. Petèt ou pè, menm jan avè mwen, kapon. Men bagay, men sa ap vini. Sèlman, si w wè w pa kab fè, priye Bondye pou li trase chemen an pou ou. Paske m sonje Ayiti m nan mwen. M sonje Ayiti m nan anpil. Se yon pasaj mèveye lè l di w antre de Jezi triyonfal a Jerizalèm. Ou konn sa fè m wè l make imilite, m ban w bagay avan m fini. Se pa nenpòt tankou wa, si e wa de latè a, li pa pral chwazi bourik. Of course mwen renmen cheval m tap chwazi. M tap bay ilistrasyon, m di m konn ale an pwovens, m renmen pwovens anpil. M al nan Dit Elefan, m ap bwè bon kafe mwen, ou konprann, manje bon bèf, tout bagay. Pa gen tèt chaje, ou konn ou klè pou vakans. 3 mwa vakans, ou alèz. E lè w tounen nan Pòtoprens, ou al etidye fè yon seri de bagay, tèt chaje. M sonje sa. Epi pou wè tonton, lè w al legliz, lè w wè pastè a di w, Tout moun pral legliz, menm si w apye men tonton an sou bèl cheval li, ou konprann, e kostim li, chapo l nan tèt li, li pral, paske li pou devanse pou l kòmanse. Ou wè cheval blan, ou konprann, bon bagay, krinyè, tout bagay. Men poutan, Jezi li menm chwazi àn, li chwazi bourik. Men sa k fè sa? Sonje byen Jezi omnisyan. Tout sa l ap fè, li presi. Jezi pa gen anyen ki mèsi nan sa l ap fè. Se sa k fè ou wè bourik lan, menm si li se yon mamifè li ye, menm si selon la zooloji yo gen menm e nan menm fanmi an sòti, w ap wè gen youn ki kout, ke yo pa menm bezwen, tout lajounen voye yo lavil, monte desann, ti bourik la, ou konprann, ap monte desann, avèk sak pay, li mèt lou, 3 moun monte, 2 moun monte, pa pwoblèm. Lage l la ankò, pran l ankò. Men cheval la gen dwa fè tout semèn nan, ap manje bon gras gra, konprann, benyen cheval la, tout bagay, paske li la pou yon bagay. Kisa cheval la la pou fè? Li la pou li, notaman, pou, se yon monti li ye. Li la pou l al a la chas, pou l al nan fè kous, fè lajan, e pou l al nan lagè. Men bourik la, li menm k ap travay di a, men Jezi chwazi l pou yon bagay. Paske bourik, nan tan jwif la, li senbolize pozitif, enb e pè. Men poukisa Bondye montre w ke etan ke wa dè wa, li ale, li antre a Jerizalèm avèk ti bourik la. E frè e sè, mwen kapab di w, lè w wè li fè distenksyon sa a, nan kat levanjil, Matye, Mak, Lik e Jan, yo kontinye ap rakonte w kòman li fè kous la pou l rive a Jerizalèm. Men e nou menm jounen jodi a, ann konkli, e nou menm, nou p ap fin di rès yo. E nou menm jounen jodi a, kisa nou tire de sa? Kòm nou te di sa avan, imilite. Imilite pèmèt ke bagay yo byen ajanse. Nou chak gen dwa gen vizyon pa nou. Nou chak gen dwa gen yon bagay n ap fè. M ap di w sa, si w ta konn ekspètiz chak moun ki la, ou ta sezi. Ou pa mande yo, yo menm yo pa ekspoze. Ou pa benyen moun deyò non, pastè. Eseye mande chak moun ki la kisa yo fè, w ap sezi, w di, en? Ou te nurse, ou te doktè, ou te enjenyè, en? Epi w ap chèche deyò. Men chèche mande pou w wè. Se yon ti poul m ba w. Chèche mande pou w wè. M konnen w konnen. Chèche mande chak moun kisa yo fè pou w wè. W ap sezi pou w wè ki kalite entèlektyalism ki genyen nan legliz ou. Epi nan chèche deyò. Epi yo la, yo ta fè, men pa gen moun ki mande yo. Béni soit celui qui vient au nom de l'Éternel. Amen. L'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem. E se yon prelid li ye pou nou, kretyen. Paske sonje byen, se yon triyonf definitif li ye sur le péché. Men nou pral konkli. Wè? On triomphe sur le péché, sur Satan le diable, ki ta pral obteni tout bagay. Men Jezi, pou l sove nou, li oblije peye, li oblije peye ranson sa a pou nou. Men ki jan fè, kounye a Jezi fè antre triyonfal nan kè nou. Nan lespri nou. Epi pou nou ka fò. Ou gen dwa chwazi cheval ou la, men ou konnen lè w fè yon bagay ki si, avèk pozitivite, avèk imilite, chwazi bourik la. Lapè Bondye avèk ou. Amen. L'entrée triomphale de Jésus à Jérusalem. Amen. Le sujet. Matthew 10:22.